best for last. Pwofesè Jean Vilien, an dènye, men se li ki pi bon an, wi. Bonjour tout le monde. Good morning, everyone. N ap fè konnen ke fòmasyon sa n ap pran la, I'd like everyone to know that the information we're here to receive today, se pa pou chèlbè. It's not just for show. Li reponn, li se yon fòmasyon ki se repons a yon pwoblèm grav ki poze nan peyi nou an Ayiti. It's the response to a very, very serious problem that we face in Haiti. Ayiti gen yon richès pami tout richès li yo ke l pa janm eksplwate. Haiti is rich in something, but it doesn't exploit that particular riches. Richès sa a se yon lang li gen ke tout moun pale nèt e yo konprann byen. And this is the fact that we have a language that everyone speaks and understands. Se lang kreyòl la. It's the Haitian Creole language. Richès sa pa eksplwate paske ansèyman an Ayiti fèt nan yon lang ke Ayisyen yo pa konprann, yo kite sa yo konprann nan sou kote. And this is not being exploited because education in Haiti is based off of a language that Haitians don't understand and they leave their own language behind. E se la pou n chèche koz soudevlopman peyi a. And this is really where the causes of the underdevelopment of the country comes from. Sitwayen yo k ap aprann yo, yo pa aprann reflechi. And the citizens, when they learn, they don't learn to think. Nou resite pa kè san nou pa konprann. We recite things by heart without understanding anything. Donk nou pa gen kapasite chanje kondisyon nou. And we have no way to change the conditions that we face. Inisyativ MIT Haiti a vin gen plis sans toujou. The MIT Haiti initiative makes even more sense. Lòske nou konnen rechèch yo montre ke anseye syans fèt pi byen lè li konekte ak teknoloji e ak lang matènèl. When we understand that teaching science is even more valuable when we bring together technology and the mother tongue. Donk, inisyativ la bay tèt li yon kokennchenn misyon ki se mete tout timoun ann Ayiti an kondisyon pou yo aprann reflechi. And the MIT Haiti initiative really gives itself a really important mission, and it's to predispose every student in Haiti to learn in a better way. Pou y aprann syans nan lang manman yo e pandan y ap itilize teknoloji. So they can learn science in their mother tongue as they use technology. Nou fè donk pati de yon gwoup ki benefisye fòmasyon sa depi 2012 jouk rive jodi a. And we've been receiving this formation since 2012 to today. Sa vle di nou fè pati de yon gwoup ki pran yon gwo angajman. So we're really part of a group that's taking a very important engagement. Angajman pou nou pataje fòmasyon sa ak lòt kòlèg pwofesè ann Ayiti. The responsibility to share these experiences with other teachers in Haiti. E angajman pou nou fè leson yo pase nan klas nou nan lang matènèl pandan n ap itilize teknoloji. And the responsibility to teach these in our classroom using technology in the mother tongue. Angajman vin pi gwo toujou lè n sonje li fè fas avèk tradisyon. And it's even more important when we take a step back to remember that this is against the tradition. Li pi gwo ankò paske li fè fas avèk yon lang franse yo itilize pou bay lòt moun bwa long kenbe. It's even more important when we realize that it faces the French language that we use Diskriminatwa. in a discriminatory way. Men, sa pa ka fè nou pè, nou deja twò lwen, nou pa ka kanpe. However, we can't be afraid because we can't stop because we've taken this project very far already. Nou pa ka fè bak paske premye rezilta yo satisfezan. We can't look back because the first results are very, very satisfying. Timoun yo aprann plis bagay nan mwens tan. Students are learning more in less time. Yo aplike yo pi byen sou anviwònman yo. They're better able to apply these to their own environment. E travay la pral pi enteresan toujou. And the work gets even more interesting. Lòske pral gen anpil pwofesè ki fòme e ki ap kapab itilize teknoloji pou yo montre timoun. As we develop even more teachers who will be able to use technology to teach. Lè sa, tout moun ap chante yon sèl chan. So we're all going to be singing together. E refren chan sa, And the chorus of the song, yon sèl lekòl pou yon sèl peyi. One school for one country. Nou pran donk angajman So we take the responsibility pou nou kolabore ak inisyatè pwogram sa, to collaborate with the MIT Haiti initiative pou nou ede l avanse pi lwen so we can take it even further e pi lwen chak jou, And even further every day. Nan tout rakwen peyi d Ayiti. In all the confines of Haiti. E nan non tout ekip pwofesè ki sot Ayiti yo vin la a. And in the name of all the teachers that came here today, Mwen redi nou tout ankò nan MIT, mèsi anpil. I'd like to thank all of you here at MIT again. Mèsi.